Byenveni nan kou espanyòl la. Nan klas sa, nou pral kontinye pale de los adjetivos demostrativos. Adjektif demonstratif yo fè diferans ant jan. Sa nou vle di pa la? Sa vle di gason ak fi, oswa mal ak femèl, ak kantite tou. Epi yo divize an twa gwoup. Jan nou kapab wè la, nou gen twa gwoup, gen yon gwoup ki pwòch, li kapab maskilen oubyen feminen. Gen yon gwoup ki pa lwen, ki pa pwòch tou, ke nou pa kapab touche avèk men nou. Epi gen yon lòt gwoup ki li menm ki pi lwen toujou. Sa ki pi pre yo, se sa n kapab touche. Pa egzanp, esta vaca. M kapab touche bèf sa pou m di bèf sa a. Si m kapab touche l, se esta. Byen, men si m pa kapab touche l, epi li pa tèlman lwen tou, se esa nou itilize. Si yo plizyè, nou itilize esas. Esas vacas. Esa vaca. Esta vaca, lè l pre. Estas vacas. E vach sa yo, bèf sa yo. Byen, e si yo lwen, nou pa kapab, yo pi lwen, nou di aquella vaca oubyen aquellas vacas. Pi devan, nou pral kontinye pale de chak gwoup demonstratif sa yo.